Oh, Grenn ti, Grenn ti, sa w gen la, sa w gen la menm? Oh, mwen kouri nan la, sa w gen la, fè m konprann, fè m konprann. Vin fè ti. Oh, misye pa janm bat. Oh, ake patwon, yo, ou konnen bagay la konsa l ye. Sa k fè konsa, men? Gad kaka, mesye, pil tenis, men, m ap pull up a sandal, men. Yo, ou konnen bagay la, ya konsa l ye, m ap byen pase, yo, m ap pale vè lan sa m di w la, bò lè m ap woule. Sa w gen a, monchè, fò di mwen. A pa sou m ap kouri, e lavi a fè m ap kouri, monchè. Ki jan lavi a fè m konnen, mwen? Lavi a ta fè m kouri, monchè, nou pa nan pil pale, ki sa w gen? Yo, sa w konnen men, lòt bò a men, ou konnen men, lòt bò a, tou pre pou w al kenbe w. Kote dat la? Wi, m konnen, m konnen sa w gen la. M pote ak yon bèl ti grenn, monchè. Sa, ou byen pase, peze bouda, monchè. Di m ti monchè, ti. M rive sou li, m rive sou li. Sou mwen, sa, monchè, djanm avè l. W ap pete may, tounen now, tounen now. Papa fanm nan vini men, li kenbe m dèyè, dèyè, dèyè patalon monchè men. Yo, m te pran nan kou, ban m mèsi kote granmoun sa, gen anba blanch, cheve blanch. W ap pran lefè, w ap pran lefè lan ban m poze m solo, yo, de sa la, sa m pa okenn ledi pase men, non, Oh, bò isit la pa janm bay fi non, bay fi. Yo, yo, m kòmanse pale, m tèlman ale men, Non, sa w konnen menm mwen tou m pa prete non. M pral chèche la, m ap lage, m ap kite w la, men lè m tounen, e pou m jwenn ou paske yon bagay m pral chèche, lè m tounen, pou n ka pull up sou enpe ti medam. Bon baz lòt bò a baz. Men krèy wi baz. Ah, yo, eh, yo, eh, m pa gen anyen pou m ba w la, non. Oh, pa gen pwoblèm, monchè. M pa swag. Men ou konnen gen bagay. Deja, deja. Pa gen danje, n ap pale. Respè, respè, ok. Ok. Ou rekonèt li? M konn granmoun sa, monchè. M pran nan men pou w pran patnè m. Granmoun sa t ap koupe tèt mwen menm. E padon w mande pou mwen. Granmoun nan pran m avè yon manchèt pou l koupe tèt mwen menm. Eh, si m byen konnen la, ou menm, ou te nan konplo a? Non, ou menm desi koze pyès moun de anyen, ou di m ou rekonèt granmoun nan. Paske yon granmoun tèt blanch, m te pran nan yon kou konsa tou, monchè. E sa m di w la, eh? Enben, ou sanble konn granmoun nan vre, wi. Yo, di, wè sa k rèd la, papa, wè granmoun sa? Li ka jwenn ou ankò, patnè m. Lè w al pale avè l, patnè m, li ka koupe tèt ou. Lè w wè pitit fi sa, patnè m, pran yon bò, pran yon bò, patnè m. Paske granmoun sa toujou ap siveye pitit fi. Eh, eh, Zo, Zo fè legren ba yo, lè m kòm sa, e pa mwen, m di 3 ane zanmi avè w, men depi w di m fè yon bagay, m ap fè l. Ah, mwen tande sa m di la, sa sèlman vle, men nou jèn toujou, m poko gen pitit, m pa vle pou al mouri, pou al bay lav, patnè m. Ou pa bezwen pè, m ap wè demen, m ale. Non, bay sou fanm sa, papa. Mwen, e sa, sèl sa m ka di, maestro, Ok, mwen m ale. Sou fanm sa, dye kerèl ou, papa. Ok. E sa l ye, bòs, rete la, bay. Bay. Lè w fè nèg yo menm, misye panse l t ap gwo sou fanm nan la. E mwen fè konplo a di m konnen bay. Misye prèske kenbe m wi papa. E mwen di w m fèk kare fè fèt yo papa. Kote Fouzi kanpe? Si m byen konprann la, fò misye konn yon bagay deja. Misye piga m pale a fanm nan, piga m fè anyen a fanm nan. Kèt mesye, jan m wè nou sa, nou sa m pa fin fye nan li non. Nan zo fè sa nèg pa m pa fin fye nan li non min. Piga m pale a fanm nan. Gad kaka mesye, m konn misye. M konnen l. Zo fè, zo fè yo bay li. Mwen antoulèka mwen m ale nèg pa m, mwen m pap ka rete menm menm. Bonsoir. Eskize mwen, demwazèl, mwen ap mache, epi malgre mwen nan telefòn, tèt mwen atè, epi m voye je gade w, m wè w vrèman dezole, w vrèman atriste. Eskize m si m kontan w, mwen sa pa pwoblèm. Ou fèk kraze m, anlè fini w ap fè m esplikasyon. Men non demwazèl, se pa esplikasyon, se jis jan m wè w la, epi pou m jan m wè vizaj ou a. Vrèman? Wi. Ou kapab di m. Eskize mwen, an premyeman, non pa m se Katia. Katia? Wi. Non pa m se Natacha. Oh, vrèman bèl non, Natacha. Ok. Ebyen, sister, kòm mwen w se yon yon moun, yon ti jèn parèy mwen, epi m wè w pa tèlman menm jan avèk sa ki nan lari yo. Ban m mete pou ou. M bliye telefòn mwen lakay. Dakò. Dakò. Ebyen, dakò Natacha. Ok. N ap rewè ankò. Dakò. Dakò sista. Ok. Mwa. Kèt mesye, kòm m bay nimewo m wè demwazèl la ap mache tou tris, tou dekouraje, m ba l nimewo telefòn nan tout anpeche m a eseye rele l. Hey, bonswa, bonswa, kòman w ye? Bonswa. Ou genlè t ap pat nan zòn nan wi. Mwen wi. Bon, tankou nou menm jèn gason, se chita la, epi lè nou wè yon jèn fi ap pase pou nou rele l. Non cheri, non ban m pale w. M pa t nan t ap tann la, mon bèl timoun, ou konn son moun ki fèk parèt nan zòn nan, konprann sa m ap di w la? Di m non, kòman w rele la? Kòman w rele? Bon mesye, non pa m se Katia. Ok, non pa m se Master Black, ou konnen. Paske m te eseye m ap ba w manti, ou pa lèd non, yon bèl timoun tankou w ba. Epi ou konnen nan lari a gen anpil fi ki bon, donk ou konprann sa m di w la non. Di m non, mwen te renmen anpil moun, yow, m renmen w anpil. Depi lè m wè w la, kè m palpite yon lòt fason, ou konprann mwen non. Mèsi Master Black, mwen menm konn sou bay youn nan se blòdè yo. Non, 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 cheri, lè ou wè m la, se pou konnen se te yon kantite, si m pa ta vle pou ta konn anpil blòdè sa yo nan lari a, ou pa konprann, di m non, silvouplè, wè m, fini pou mwen non. An gade plis sou sa tanpri, silvouplè. Ebyen, ban m ba ou l non. Mete l pou mwen, silvouplè. Non an se Katia. Ok, Katia, e pa vre? Wi. Ok, n ap pale, e pa vre? Ebyen, dakò. Ok, deja. Ok, au revoir. Oh, bonswa, matmwazèl. Bonswa. Oh, gade yon bèl ti matmwazèl. Ebyen, jodi a se jou pou m ap fè rankont, fè rankont, fè rankont. Ah, cheri, antan m anlè a la, mwen ap pale avè yon ti patnè, se yon nouvèl m te pote ba ou. M pa kwè si sa ka deranje w. Ah bon? Jodi a, ou se yon pòt nouvèl. Ah, cheri, ki sa w ap di la? Nouvèl m pot ba ou, mwen m pa konn si w ap dakò ba. Ebyen dakò jennonm, rakonte m nouvèl la. Ok, ou wè ti patnè sa w t ap pale avè a, se yon ti gason vòlè bagay moun ki nan trezò yo kenbe l la, nan bagay moun yo byen bat li la. Si l leve may w ap wè tout mak li gen nan vant li, pase nan telefòn moun yo kenbe l, bagay apre. Eh, poko, poko, poko. Bon m di w, sa jennonm nan ye pou ènmi w oubyen li vòlè kèk bagay pou ou, ki koz ou arive ap ban m tout detay sa yo sou li? Zanmi w li ye tou? Oh, ok cheri, ban m pale w yon istwa. Di kijan l ye? Tankou mwen, m deside pou m adjoude w nan pwoblèm. Nan pwoblèm. E poutèt sa, m wè m vin di w sa. Paske ti gason m konnen m pa konnen, sèlman m konnen l vòlè, li pa zanmi m te wè yo t ap bat li. Poutèt sa m vin di w sa. Se pa yon pwoblèm. Ebyen, dakò. Mèsi. Kòm mwen rankontre m epi ou ban m nouvèl la, bon, paske m te gen pou m te pale avè l ankò. Mèsi dèske w pa kite m pran nan kou a. Eskize, ki jan w rele? Non pa m se Katia. Non pa m se Jefè. Jefè, kote mwen bon timoun fè premye fwa m wè w nan zòn nan. Ou ka ban m nimewo telefòn nan apre nou fè pale paske yon bon timoun ou ye, m pa pè. Ok, se kounye a m wè se poutèt sa w ta ban m pawòl sou jennonm nan, jis pou w te ka gen nimewo telefòn mwen. Ah, cheri, m pa nan bagay sa pale e m pa moun konsa. Paske m ta mande w, silvouplè, si w ap ban m nimewo telefòn nan, silvouplè, ban m apre pou nou fè ti pale koz mwen bon timoun ou ye. Konsa m ka nan malè ou wè l pou m w ap esplike m, ou di m sa, m ka swete m Kòm dakò, kòm mwen ou fè mwen konsèy la e ou fè mwen tout rezon m pa t konnen, m ap mete l pou ou kanmenm. Dakò, Katia. Bye. M boule misye, mwen zo a papa, m fèk blo nèg yo patnè m, mwen bagay sa pap pase bòs. On fèk ti grenn fèk vin nan zòn nan, nèg la pa menm konnen ki bò l pase l vin pran fanm, ap vin pran fanm li koche la. E mwen zo a patnè m, e mwen k pou gen grenn sa lè m fin manje l, aprè ak jounen sa, mwen zo a m fèk tan ap blof nèg yo. Oh, yo, agi zo Gade m ba ou menm papa. Yo, yo, m poze, yo, m poze, m pa ba w manti. Yo, m pa chita la pou granmèsi non. Yo, m se yon bèl ti bebe la, man. Yo, m pa ba w manti. M byen lage. Oh, yo, m byen lage. M pa ze, ah, yo, m ka, nimewo pitan tonbe tout bagay. Wè, dayè, m sot rele m la, sa m di la. Bèl bagay. Kon nou fò patnè m, ou peze. Master Black, wi, man, deja. Master Black tout tan. Master Black tout tan, yo, m byen lage. Wè, si kou m te moutre la patnè, m pa pran ti kòb la pou granmesi nan men nou, apa. Men nou konnen w fake blòdè w ye. M fake patnè, depi kilè m fake? Ayo, m pa konn doulè, m pa konn doulè, dayè, m pa konn doulè, dayè. Yo, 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 oh, mesye, sa k pase la, sa k pase? Kè m kontan. Oh, mesye, sa ki la menm? Misye frekan, m moutre l koze an liv lakay la. M ekri yon bann bagay nan kay pou li, m moutre l koze. A poze w la, poze w la, poze w la. Yo, kè m kontan. Ou wè m lè m te chita la, A monchè, a mwen, wè dayè, wè dayè lè m te chita la, m te di m ta pran yon ti grenn ba yo. Sa, sa m konnen m konnen w bon, wi. M bèl ti grenn la, se yon bagay ki fèt 200 nwa, epi m kraze sèvèl sa, m byen lage, li menm ki ta tonbe, bagay. Mwen m konnen ou baz. Yo, mwen menm Ou pran nimewo a, wi? Nimewo tonbe, wè, men Bon, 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 mwen nimewo a, bon, mwen nimewo a. Eh, misye t ap depase. Fè l ba w nimewo a, fè l ba w nimewo a. Ou mèt ba l wè lage. Ou mèt ba l wè lage. Gade men, sa w konnen, ou konnen m fè bagay la men, m pa pull up byen. Fò m tounen lòt bò apre sa. Ebyen, m ap tou jete avan, papa. Ebyen, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Fò n pale sou telefòn, nou pa va fè sa. N ap pale. Nou va lòt bò ankò, nou va, n ap kite pou misye, n ale lòt. Yo, atis sa m jwenn nan bay li si Yo, yo konnen Master Black, ou konnen Master Black deja. Oh, wè, pil bagay li pa, pa pa fè Wè, m pa kwè papa. Lè w fin jwe n ap pale. Madanm mwen pa, madanm mwen pa, dayè m sot wè la li pa vle m fè. Wi, ou fèk kraze avè l, ou gentan wè. Deja. Eh, w ap fin fè bèl ti tèt piti nan mouda w, guys. Ah, monchè, yo, misye fake li ye.